Yo menm di m ke yo ka fè dcpj pibliye enfòmasyon nan non m, fè konnen ke mwen afilye avèk gang, kèlkeswa lè m al mande viza nan kèlkeswa anbasad, yo p ap ban m viza. Ok. Theriel Thelus, mwen pa gen pwoblèm avè w, men m rayi w paske w rayi jèn. M rayi w paske w rayi lè jèn ap fè efò. Nenpòt jèn ou wè k ap pale de peyi l, ou akize l kòm gang, kòm vòlè. Ou fè yo bloke l nan èpòt. Se sa mwen di. Kisa m di? Mwen di Krisla, Lamò 100 jou, Izo, Babekyou, nou vle yon lòt Ayiti. Mwen pa resevwa lajan nan men gang. Se pèp la ki fè m viv. Ki voye yon flè, yon galaksi sou mwen, yon ti bagay sou mwen pou m ka viv. Dcpj an Ayiti. Mwen konnen n ap fè plan pou nou sal non m, paske jan m sot ba, al ekri moun ki nan gouvèneman pou yo ka sal non m, pou yo al mare m Mexico. Yo vivo en México, en Cancún. Yo soy un influencer. Y yo vengo de Haití. Yo nunca haga nada malo en el país. Yo hago todo bueno en el país. Porque yo vivo de las personas que me quiere, que siempre me manda regalo. Yo no soy una persona mala. Yo quiero que la Embajada de México, de Haití, de Estados Unidos, sepan que el gobierno de Haití quieren afiliar mi nombre con los terroristas de mi país para dañar mi reputación. To the English speakers, I from Haiti. I'm an influencer. I never do any bad things in Haiti. I want my country to be good. And some of the journalists, they want to put my name close to the gang members to destroy my reputation. But please, don't believe them, because I'm an influencer. I just speak for my country.